Nou chak k ap viv gen yon istwa, men anpil nan nou deside fè silans, paske a chak fwa n ap rakonte l, li mete dlo nan zye n. Pafwa anpil moun konn panse w ap byen pase nan yon istwa damou. Poutan se zafè w pa deside mete nan lari. Alenteryè, kè w ap dechire. Ou ta vle sa chanje, men tout fòmil ou eseye, anyen pa mache. Se agrave li agrave. Lanmou ka fè w souri, li ka fè w kriye. Pafwa li mete w nan yon sitiyasyon ou pa t janm imajine. Li pa konnen ni rich, ni pòv, ni entelektyèl, ni iletre, ni bo, ni lèd. Lanmou pa gen chwa. Tèt Kaderik, se lakay ou m ta prale la. M gon bagay pou m pale ansanm avè w. O cheri, anben, cheri, ann ale non. Non, m pa pral ankò non, kòm m deja kwaze w nan wout la. Èske w sonje sèvis m te mande w la, Tèt Kaderik? Wi, m sonje. E sa k fè ou pa fè l jan m te mande w la? Ou tann se lè m ake mari m chita, se lè sa w parèt, ou vin di se madanm ou, kounye a me komikin kite kay la, di m kisa m pral fè la? O cheri, ebyen cheri o, lanmou pa gen chwa. Ebyen si Pomikin ale, ebyen cheri, tou pran m. Kisa? Pou m pran w nan plas a Komikin? Ki kote m pral avè w? Komikin se mari m li ye, se yon sèvis m te mande w, ou pa menm ka rann mwen sèvis la byen epi, wè apati de jodi tèt Kaderik, m pa bezwen konnen jan w rele, m pa konnen tèt chodyè, m pa konnen tèt Kaderik. Menm si w wè m ap pase nan wout la, w wè m pa di m bonjou. Èske w tande sa m di w? Oh cheri, si w fè sa cheri, ou tiye m frèt cheri, oh cheri. Pa manyen m, tèt Kaderik. Ou tande sa m di w tèt Kaderik? Apati de jodi a, ou wè me kwa, me li fèy devan w, ou pa rekonèt mwen, m pa rekonèt ou. Ou tande sa m di w? Se ou k fè mari m kite kay la. Bon cheri. Ou pa bezwen pale ankò, ou pa bezwen pale ankò tèt Kaderik. M pa nan koze ansanm avè w. Bon ou mèt pale. Bouch ou ki nan w di sa w vle. Enben cheri, m ap jwenn nou kanmenm cheri. Mwen menm? M pito fèb. Ou wè sa w fè a tèt Kaderik, m pa kache di w, m ap fè w peye sa w fè a. Enben cheri. M ap fè w peye sa w fè a tèt Kaderik. Enben cheri. M ale tèt Kaderik, m fin ansanm avè w. Lanmou pa gen chwa vre. Achè. Pou jan m envesti pou Ilann. Gade sa Ilann fè mesye. Ilann e bon ti nonm ki rele tèt Kaderik. Vin ban m pwoblèm anndan kay la, ogmante pwoblèm. Misye, m pran mouchwa, m pran sèvèt, misye figi m. Tankou se dlo k ap pete nan tout kò m. Jan sa ban m pwoblèm. Kòm m te di m ay Kotabiko, fò m rive Kotabiko wi. Mwen ka koute koze a, paske bon zanman m ye. Ou konnen sosyete ap jere m mal. E yo di komiken pa gen tan. Komiken pa gen tan vre mesye men m ka jwe sou kenpòt tèren. La fam. Komiken ak Irland, yo chak twouve yo nan yon sitiyasyon dezastrez. Relasyon yo genyen ansanm lan twouve l nan yon move kafou. Yo chak ap soufri nan yon bò. Yo anvi retounen, men gen yon bagay ki anpeche. Oh Marina. Bon sak pase w konsa menm pitit mwen w ap mache w prese. Yon pwoblèm m gen konsa pitit k ap tiye m. Pwoblèm kisa? Tèt Kaderik li menm, Bon m pa ka pale avè w li damou amò madanm Komiken. Se te yon trik, men ki vin devni yon reyalite. Men chak moun gen yon bon zanmi pou yo rakonte sekrè yo. Bon vwazin, kounye a di m sa k pase ki koz w ap mache nan lari a ak move san sa sou w konsa. Komiken kite kay la. Kisa w di m la a? Sa w tande a? Bon, jan m wè nou t ap byen viv sa, kisa k pase menm? Di m. M pa konnen sa k vin pase Komiken, m pa gen ansanm avè l. Mache, m pa fè Komiken byen anndan kay la. pale m pa fè, pa gen anyen ki fè. Ou konn tande se fi k dòmi ak pantalon? Komiken lè l ap dòmi, genlè nenpòt se 15 pantalon djin li mete pou l dòmi. Men koze. Bon, an ou menm, ou pa santi ou fè anyen ki koz l ap aji konsa? M pa wè sa m fè l. Kisa m fè? M pa fè anyen non. Men sa k pi konplike, ki pi konplike ki fè Komiken kite kay la. Enhen, di m non. Ou wè ti granmoun anba a, tèt kaderik. Enhen. Kounye a lè Komiken pa sou bò mwen nan kay la, kounye a may pale ansanm avèk tèt kaderik. M peye kòb mwen, m di l konsa, yon jou l a parèt nan lakou a, kounye a si Komiken wè l nan lakou a, l ap panse s on bagay. Kounye a mwen, l a vin kole ansanm avè m. Poutan, Oh oh, di m sa k rive. Gad Biko, Biko! Oh! Konpè Komik! Nèg! Kote w soti konsa, ki bon van k mennen w isit, en? Monchè. Ah, chita non, chay pou ou. Depoze fè sa la pa, pa depoze twò fò non, ou konprann? Di m non, ki bon van k mennen w isi, konpè? Pase m gen lontan m pa wè w. Siman w gon bagay pou di m wi. Monchè Biko, ou wè depi lè m te di w ap vin kote w la Biko, m te pale ansanm avè w la. E sa menm, mwen m pa t wè w, sa k te pase? Men non, konpè Komik, ou pa ka ap tiye tèt a w konsa, fò w di m kisa w gen. Monchè Biko, gen seri de bagay, e pa tout bagay ou pa ou lage nan figi a moun, e pa tout bagay Biko ou rakonte. Men se pa sa, a pa konpè w ye. A konpè kote w prale, chita monchè konpè, bon nou poko fin pale, poukisa w kou ale a? Depoze fè sa w pou nou pale. Rakonte. Ou mèt di m sa k pase. Monchè Biko. E, ni piga w di m se menm bagay yo non. E pa sa monchè Biko. Enben ok, m ap koute w. Biko, ou wè. Li gon bagay. Biko. Ki bagay la ankò? Ou mèt pale. Ou wè jan m redi. M konnen sa w vle di anpil. Il en ale Biko. Ou konn ti nèg ki rele Tèt Kaderik la? Woy, Tèt Kaderik anba a, a pa endividi lò Jan Ibè a? Pandan m chita lakay la, n ap pale byen pwòp. Bon, m te di w ap vin kote w, m ap rantre, se dat m ap rantre, kounye a il en ale, li barbecue menm, n ap pale. Sa ye, li gentan gen randevou ak moun ay. M ka konprann sa. Depi tan Tèt Kaderik ap vini, misye vin pase men anba bouch la, Tèt Kaderik di konsa wi. Tèt Kaderik ou di m wi. Biko. Ok, ki reyaksyon w? M pa fè anyen non, se m pa vle pote peche a moun. Wi, ou pa pote peche moun konsa, se bòn moun ou ye, bòn moun. Men Biko, sa w tande a Biko? Tèt Kaderik di konsa, oh, m pa konn kijan pou m konpòte ak fanm, m pa konn kijan pou m kondi fanm. Ou wè tout bagay m te bay fè mèb pou ou. Wi, mèb bay pou ou bay si yo. M pa wè fason m fè mèb yo a. Men èske se pa neglijans a ou tou ki pèmèt sa rive tou? Se ou ki pèmèt bay yo tou. Ou toujou nan neglijans nan relasyon. Bagay la tounen kontre mwen. Lè Komikin wè Tèt Kaderik nan lakou a. Li parèt sou nou voup voup. Li konnen se mari m li ye. Men vwazin, s on gwo risk ou pran la wi. M fin fè bagay la m regrete. Menm lè m kouche sèl a Komikin m ap panse m pa ka dòmi sa fè m mal anpil. Poukisa ou pa t eseye konvenk li pou kont ou pito? A m pale ansanm avè l plizyè fwa, m di se sa k ap ranje koze epoutan tout bagay vire kont mwen. Men koze. E ou wè tèt Kaderik? M ap fè tèt Kaderik peye sa kanmenm. Wè m sot jwenn avè l talè a, se sa m sot di. M ap fè l peye sa kanmenm. Li pa bezwen pè. M ap wè kijan m ta fè pale ak Komiken pou m wè si l ta va tounen. Ebyen se sa pou fè, chèche kote w wè, eksplike l sa k pase a. Epi m poko di w sa k pi rèd la. Malgre sa m di tèt Kaderik, sa l te fè a fè Komiken kite kay la, li di pou m pran l nan plas tèt Kaderik. Sa w di m la a? Sa w tande a, kounye a m nan cho pi rèd. M pa konn kijan m pral fè parèt devan Komiken. Se pa tèt Kaderik, nèg tèt oval, pye l fen tankou se 11, ki lè l sonje l benyen. Kisa w di m la a? Men bagay la. Èske w, vwazin daprè ou menm, èske w wè m ka nan kad a tèt Kaderik? Bon, kisa w pral fè ak tèt Kaderik sa menm? Menm si sa m fè a e pa bon se vre, men m peye tèt Kaderik lajan m, se sa tèt Kaderik vin fè? L ap peye m sa, l ap peye m sa. Gade wa wè. Fanm yo di tout sa k pa bon pou yonn li bon pou yon lòt. Ebyen, petèt li ka gentan jwenn yon lòt. Men fò l tounen avè m kanmenm. Eseye chèche mari w pale avè l. M ap fè sa, men ou menm bò kote w fò w ede m tou. Ou konn se zanmi m ou ye. Si m ap pale ansanm avè l, ou menm w ap bay bourad. Sa ap bay pi fasil pou l vin jwenn mwen. Mwen menm vwazin m pa pwomèt ou non. Ebyen oke, m pa gen pwoblèm. Si w pa ka ede m. Ou pale ansanm avè l pou kont ou. Ebyen si w pa ka ede m, m pa ka kont sa non. Mwen menm m ap bò kote m, m ap degaje m pou m wè si Komiken ta tounen. Men tèt Kaderik ap peye m sa. L ap peye m sa Malina, ou pa bezwen pè, l ap peye m sa wi. Vwazin, ou konn sa k pase? Mete fanm nan fanm ou, chèche kote w wè Komiken, Ou pale a Komikin, Komikin tounen nan kay la. M ap pale ansanm avè w, ou pa bezwen pè. Men fò w ede m. Ou di w pa ka ede m, fò w ede m kanmenm. Vwazin, mwen avè w byen, men sèvis la m pa deside rann ou li. Pito fè l pou kò w. Ebyen oke, tèt Kaderik panse l fin bon, li fin manje kòb la, l ap rete konsa, ou pa bezwen pè. M ap fè l peye sa kanmenm. Ebyen oke, se sa m te gen pou m di, ann ale non. Dakò. N ap toujou konsa. Relasyon an. Ou bay mwen ak madanm an, nou kole sere. Nou se yon tablèt lakòl. A dèfwa tou, se ou ki bay espas tou pou yon seri de bagay fèt nan relasyon an. Bon, Biko, se te pou eskas, pou espas. Non, se pa eskas, fò pale byen espas. Biko, monchè, m ap kouri sou 15 jou m pa byen manje, m pa byen dòmi. Sa ka rive, men, epi lè w konsa ou pa manje, ou pa byen dòmi. Ou ta voye nan manje pou mwen menm lè m pa kay dòmi ak konmè men ou ta ti manje mwen bay sou. Bon misye a la mye grangou. Ou konprann? Monchè, kòm m wè se tapaj ou vle bat sou mwen. Non, a pa tapaj konpè. Nou zanmi lontan. Si w gon pwoblèm fò m ka ba w konsèy. Ok. Konsèy ke m gen pou ou men sa w ap fè. W ap tande m. Ou fè zòrèy. Ah, si w ap kriye la ou sanlè fè m kriye paske ou ka fè m tris tou. Adje podyab. Depi wè granmoun kriye sa pa jwèt non. Bay granmoun pa konn ke pou ke men kote w prale konpè bon nou poko fin pale. Fò m ba w konsèy tou pou m konnen kòman pou soti nan relasyon an tou. Ok. Konpè ou gon sèl bagay pou fè tou. Bagay si yo eseye mete gason mete kanson sou tay ou se gason ou ye. Se pou moun nan wi. Si se lanmò ou te genyen kòman kesyon de moun pa gen moun pase moun. Men se ou ki te bay eskas la tou. Ou bay twòp espas. Sa w di a se sa. E pa eskas, espas. Wi fò w bliye tou lanmou pa gen chwa. Si w neglije, nati w la pa gen vid ladan l. Sa fò m di w sa. Si w gen espas ou kite, yon lòt moun kanmenm ap konble vid la. Ou wè mwen m pa bay espas nan relasyon pa m lan. Andidan kay m sa ap byen mache. Sa bouj trè byen. Ou wè sa m di w la? M pa tounen ak li nan non. Enben, mon vye, siye dlo nan je w tande. Monchè, bon. Ban m ale paske. Enben, yeah. Ale sa ranje tout choz epi aprè sa, na wa retounen vin kote m. Lè sa toujou, a chak fwa li kon se vye koze, bagay ki fin pase, vye rès yo te vin pote ba w bò isi a. Sa m te nan li, konnen nan vakabondaj la ui. Vakabondaj la ki mete l la. Anmède moun. Ti medam sa yo n ap gade la, yo se timoun 2000. Smart pase yo pa genyen. Yo konn tout sa k ap pase atè a. E si yon fanm, ou santi w vle pèdi mari w, depi w konsilte medam sa yo, yo konn tout konsèy pou yo ba w pou kapab retwouve l e rebati relasyon w. Tande kòman y ap konseye madanm Komiken nan. Bonswa bèl madam. Bonswa mesdames. Ah sa fè yon ti moman pandan map vin anwa la, m vrèman wè w tris, m wè men w anba bouch ou, sak genyen, sak pase? Bon Yon pwoblèm m gen konsa timoun. M pa kwè si m esplike nou sa m gen an n ap ka ede m non. Pa ka ede w ou di la hee. Sa vle di ou t ap nou twò piti pou w di nou sa? Wi. Men ou konnen. Kòm maladi kache pa gen remèd, m ka di nou sa m genyen. Anyen. Di nou non madanm, m ap koute w. Bon, m pa konnen aprè n a ban m yon ti konsèy. Si se pou konsèy nou chaje ak konsèy. Ebyen, m pa kwè pa m nan ap gen solisyon non pwoblèm ke m genyen an. Oh, pa gen pwoblèm madanm. Pa gen solisyon di la. Ou pa gen pwoblèm vre. Ebyen men sa m genyen mèdam. M te gen mari m ki nan kay la ansanm avè m. Sa fre. Dènyeman la, sa k pase? M fin fè operasyon, frè. M ka di w pou mwen m byen pase. M fè dezèdtan m ap byen pase. M pa konnen sa k pase. Lapolis nan dèyè m. Lapolis vire, frè. Ti mesye sa yo n ap gade la yo se nèg lari. Metye yo se zam. Se avè l yo manje, avè l yo abiye, avè l yo pran swen tèt yo. Se jan bagay yo vini an. Imedyatman, yow, dènye lè rele m. Èske bagay sa? pran souf. Pa gen rate pou li menm. Dènye lè rele m baz. Dènye lè di m, ou konnen se dènye lè ki antèn an nou. Non dènye lè sa menm m wè l ap fè tenten li pa vle pote m. Jwe manm. Nou gen pou nou mete piti sa Sèlman misye fin di m jwe manm, vire m vire lapolis rive. Men, ki bagay konsa ou te fè ki fè kite kay la ou ka esplike nou? ankò? Bon, men sa m te gen ansanm avè l. Mwen ke pa t gen anyen konsa li rete nan kay la, li pa sou bò mwen. Anyen, m pa gen anyen m fè nan kay la ki fè l plezi. Kounye a gen yon ti granmoun anba la. Kounye a m t al peye yon kòb, m di konsa petèt si l vin nan lakou a, li ka panse yon lòt bagay epi si l te ban m yon distans, li ta vin rapwoche a mwen. Bagay la vin pi konplike. Se ale mesye ale. Li panse nèg la se mari l. Bon medam, sa fè yon ti tan nou kanpe la. Kite m al pran chèz pou nou chita non. Pa twò rete non. N ap fè yon ti kanpe toujou pou n tande sa w ap di a, nou bezwen grandi toujou. Ebyen medam, kòm m rakonte nou sa m genyen an, kounye a, ti repons n ap ban m nan, ban m li pou m wè. Men mada, sa vle di ke jan w ap esplike m pwoblèm ou genyen la, pwoblèm nan ka soti nan ou menm, se pa nan li. Premye tò ou genyen an, ou pa t dwe tèy pale ansanm avèk ti granmoun nan pou tèy fè tankou se mari. Wi sa m konsyan de li wi, sa m antò tout bon, men m regrèt ke m te fè sa. Wi. M panse l t ap pote yon byen epoutan. Nòmal. Men se domaj madam. Men madam, pa di m antre nan vi prive w non. Men, èske ou kwè an tout bon mari w kite w vre? Wi. Kite w. Bon l gen mwa depi l kite kay la. Anben se fanm ou ye ou da ou gen mwa ou pa wè mari w, mete fanm nan fanm ou, mete talon deyò pou chache mari w pou ak mari w tande. Kote m jwenn li? M pa gen kote m fè m jwenn li. M rele nan telefòn li pa pran apèl mwen. Nèg tèlman ra. Bon granmoun ou ye epi wap di kote ou jwenn li. Pou mete fanm nan fanm ou pou chache nèg ou, pou nan pou bay lege sa. Si w bay lege sa, si mwen nan lari a tou, m ka pran l wi. Bon medam, si nou vin di sa la, m pa kwè se konsèy nou ta pral ban m nan ki rive jis la. Si nou pa ka ban m konsèy la, nou mèt ale. Pwofite nou ale. Men non madam, yon egzanp nou ba w wi. Ebyen oke, si n ap ban m yon konsèy, ban m li kijan pou m fè. Premye konsèy m ap ba w. Ou alò gen mari w? Ou pa nan lage y vay ke vay, e pa sèlman nan bay gwo bòl manje, plen vant li, e pa sèl sa ki konte a nan lanmou. Premyèman, sopi lè y sot travay, w ap pran ti dlo pou li, pou l ka benyen. Lè lè kon lè wikenn konsa w pran ti zong li, i fè, ou fè ti zong li pou li. Mete fanm nan fanm ou madanm. Si w pè di pou ou m pè wi madanm. Ebyen dakò, mèsi pou konsèy la. Ebyen dakò madanm, se pas m tap pase nou te wè w chita la, m vin pale ansanm avè w, men sèl sa map di w ankò, jere mari w, chache wè mari w, paske si w pa wè l, nap pran l wi nan lari a. Si m pa mete m ka pèdi nèg sa wi. Sa m pale ak Malina li pa banm yon bon konsèy. Men 2 ti medam sa yo sot ap pale la, yo di si m pa mete m y ap pran nèg la nan men m. Bon, fò m mete m yon jan wi, pou m jwenn Komikin. Monchè sak fè m pa rele w paske m te deja nan lari a. Ou pa gen dwa fè sa ou pa mete m sou kou men. M tap mete w sou kou monchè. Nèg ki pi piti nan baz la li rele Danyelè, li konn tout sa k ap pase nan lari a. Se li ki ba l konsiy kilè pou yo soti, kilè pou yo repliye. Kisa? Vye tèt Kaderik. Komikin tap pran pòz ak fanm sa twòp. Pou jan m te a fanm nan Komikin ap fè rizib. Adje mesye. M te ka fè yon bagay wi, Komikin pa sèvi. Men yo te kon, lanmou pa gen chwa vre non. Lanmou pa janm, lanmou pa gen chwa. Kote vye tèt Kaderik ka pran fanm a Komikin. Komikin ap pran pòz kounye a mache flann ake fanm toupatou. M sezi. Komikin ap fè espesyal. M sezi. Men bèt la, Komikin ap fè tenten. Mwen wè la, m pa nan koze a fanm ankò. M wè vye tèt Kaderik ka pran fanm nan men Komikin. Lanmou pa gen chwa. Lanmou pa gen chwa vre. Men chwa cheri. Men chwa. Yon sèl chwa ye. M panse son lòt miz ou pote pou nou wi. Men Komikin ta pran pòz ake fanm nan twòp. E piti e fò chèche pou nou toujou wi. Fò chèche bon enfòmasyon. Wap fè demach monchè. Ou konnen se ou ki antann nou. Piti fò mete nou sou kou. A pa se bras yo pa bon nan men nou menm la non. Depi lòt jou la miche i fon kou i rate. I pa janm fè anyen. Miche pa envite m nan kou a. Lè w te di m jete m nan lapolis te debake. E pa mwen menm. M tap gentan bon m tap gentan E nèg ki an tèt la, li se yon bòs, yon òm dafè, li rele Nesly. Se li menm ki distribye zam bay nèg sa yo pou yo kapab al bwase lari a, sa yo jwenn pote, epi pou kòb la kapab separe. Tèt Kaderik pa ka pale non frè. Tèt Kaderik pa ka di 3 mo. M ta anvi konn kòman tèt Kaderik. Wè se la m wè lanmou pa gen chwa vre. Kòman tèt Kaderik fè di fanm sa li renmen l. Pou tèt Kaderik ta di cheri m renmen w. Tèt Kaderik ap pran 2 jou wi frè. Tèt Kaderik gen vye bèf nan rajè a. Li ka son kout kòb li ba fanm nan wè komiken wi. Se sa. Fò w konprann sa tou. Pa kouri di sa non. Sa ka rive. Tèt Kaderik. E la m wè lanmou pa gen chwa. Lanmou tou li mache ak lajan. Komiken pa ba fanm lan anyen. Mesye, antouka, e. Pran pòz. M ap chèche wè, m ap chèche wè prezidan. Yo, men anvan n ale, fò nou pale de sa. Fò bòs la tcheke nou, bòs la lage nou nèt wi men. Antouka, bon, bòs la, lè fini mwen, bòs la m ap tann vini fò m chanje man m. M fè twòp operasyon ak sa frè. Yow, men lòt jou m make nan chwa zam nan bon klap klap. Tire, anyen pa mache. Anyen pa mache? Fò m pa lage bòs. Mwen menm se pou twòp krim frè. M fè twòp krim ak sa menn. Fò m chanje. Non fò m chanje man monchè. Fò m chanje. Antouka, e ti mesye, m kite madanm m lakay la, fò m pase ba w yon bagay. Kounye a w parèt nan baz ou gentan nan konsa madanm men. M pa ka bloke mesye. Pa menm gen kòb pou rantre lakay la. Mwen fò m rele bòs la, m pa gen anyen nan men m menm. Antouka. M poko ka rantre lakay la menm, fò m rele bòs la. M ap poze la, si bòs la pase la, si pa pase la. Si bòs la vini, mwen banm bri wi.